Se anba kabann sèlman m rete, men m pa ka sot deyò. Monchè, m p ap ba w manti a, pwoblèm kidnapin sa, baz, m p ap ba w manti, mwen soti la rive la, fò m gen sekirite. A menm boutik ki tou pre m nan la, e menm m pè al achte la, nou pa vle yo pran m menm. Monchè, men bagay la yon bagay ki rèd ye vre menn. Paske ban m di w, sa vle di si m di w se kòmsi gran nèg yo ki an tèt nou ki ta pou ede nou, bon, youn pa janm vle. Wè, menm. Pa di e nèg yo ankò k ap fè bagay la menm. Wi, mwen menm, menm prezidan pa janm di yon mo nan sa non. Oh! Gade nèg yo mesye. Oh! Sa k gen la mesye? Bòs la, sa k gen menm? Mwen chita la, sa k gen menm? Bon bagay, m t ap pale de bagay kidnapin nan menm. Sa w wè de sa menm? Monchè, bagay kidnapin sa tèlman bay moun pwoblèm nan peyi a menm. Jounen jodi a menn, ou wè gen moun, yon pakèt fanmi menn, k ak dlo nan je menn. Menm lè yo pa viktim de kidnapin nan, men sa touche yo, ou wè sa m di w lan? Wi, alèz. Mwen menm m p ap ba w manti, sa vrèman domine m. Ba, m p ap ba w manti, wè si m te gen kòb kounya la m fè paspò m lage kò m Chili, m pa janm tounen nan peyi sa ankò, mwen menm. Ki bò sa prale menm? Chili mwen, Chili, An Chili? Chili. Oh. A wè sa w t ap tounen? Sa m pèdi menm. Ah, m p ap tounen mwen menm si m ta ale mwen menm. Nan erè n ye mesye. Bon mwen menm, depi m ta jwenn paspò kounya m al Jeremi, m pa gen dwa janm tounen Ayiti non. Kèèt, gad on pawòl mesye. E la baz? Ah, ou konnen nou poze men, nan bay kontwòl ou menm, sa k pase menm? Ah, ou konnen nèg la poze men, depi lè m al jwe pwogram nan menm, bagay yo te grav monchè. Pandan se tan m te gen sa pou m te di w menm. Avan m pa di w sa ki fè m ka ti fanm nan menm. Sa l ye la? Anvan, lè, wè jou tounaj la, jou tou m te vin an reta nan tounaj la. Men, sa k te pase menm? Manzè te kenbe w? Manzè di m pase kote l menm. Nan la, m ap fòk manzè. Pandan m ap fòk manzè, m tande ko, ko, ko. On lòt nèg? Lòt nèg. Manman l monchè ki bliye telefòn li. Ah, ok, bagay nan men w. Kounye a lè mwen sa m pase nan fenèt la. Bon, m bliye boksè mwen. Ou wè lè tout atis ap retire sou yo. Wè, si m konn bay sa m lage zen an. Si m konnen m lage. Enben sa k fè m pa di w sa. Ou pa wè kounye a m vin di w sa. Mwen pran m pou ega. Pale m de pwogram ou t al jwe la non menm. Ah, pwogram nan baz, gon bò m byen pase, gon bò m mal pase wi baz. Kòman sa, sa k pase menm? Ah, ou konnen menn. Lè m ap fout jwe pwogram nan, m pran moto. Moto, moto al pase avè m. Sou bèlè monchè. Oh, jan m te jwe sa menm. Lè m ap pase, gon rafal bal ki fèt. Sa w fè? Oh, m pran 5 bal nan tèt mwen, m mouri monchè, yo mete m nan mò. Sa w fè la? Ou konn anndan fè frèt mwen, m sove solèy la. M te achte pou 150 dola, li la toujou. Li la, wi. Gade m te achte nan men pè A bon, se tout rabòday yo sou li. Sa m fè rabòday? M pa bezwen rabòday. Bon, Se rabòday k ap gate jenès la la, wi. Mizik Mimi Miaw la m pa wè. Sa m fè Mimi Miaw? M di w Mimi Miaw, m pa konn vòlè kounya la m pral nan Mimi Miaw. On gwo bout atis ankò, Mechanste, men l ap fè 100, wi. Ban m di w, wè depi m jwenn lago, lago Nwèl. Èl ali ton Nwèl, Nwèl ali Nwèl. Pandan se tan, mwen m te mete sou telefòn nan, m wè l pa t vle moute. Genlè e nan bouch mwen pou m pa oubyen nan cheve m. M konn lè pè gen biyè, te gen gwo telefòn li an, li te konn pase l nan cheve l, lè l pa vle moute. Ban m eseye. Li mete l nan bouch li. Ban m eseye souse l mwen. Wi, w ap eseye souse l? Woy! Kat memwa, kat memwa. Woy! Vale kat memwa. Anmwey! Sekou! Sekou! Sa k gen, sa k gen, sa k gen? Ki vale yo kat memwa, la kat memwa. Kèt, kèt. M bliye e bagay mwen wi. Ou bliye bagay ou? Sa k gen la? Ay, moute, moute, moute. Moute, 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 moute non. Kat memwa m vale. Kat memwa? Woy, woy, moute, moute. Moute, moute non pitan, moute pitan. Pou ki m te marye, pitan n ap fache. Woy, kite l ap fè san. Kite l fè san. Yo pa voye l nan afè moun. Kite l fè san. M p ap ba w manti. Sa gen la. Sa e mizik li te pa Bluetooth la pase la, w pa bezwen. Woy.